Hello, good morning, good afternoon, everyone. Thank you, thank you, thank you, and welcome back to my YouTube channel. I would like to say thank you, everyone, for your love. Thank you for everything. May God bless you. May God continue to bless your family. Mèsi, mèsi anpil. E m di nou bonjou, bonswa, nou tout k ap tande m nan kèlkeswa lè w ap tande m. E m di nou mèsi anpil pou sipò nou, dèske nou share videyo m yo, nou like yo, nou comment. Maten sa vini pou m di nou thank you, thank you very much. May God, ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye antoure w avèk tout fanmi w. Menm si lemonn boulvèse atravè tout sa k ap pase nan lemonn, men Bondye gen kontwòl lavi w. E m vle di ke Bondye kapab, pa gen anyen ke Bondye pa ka fè. Ok, rete fidèl avèk Bondye, e konsa Bondye va fè wout pou ou, paske nan moman difisil yo, Bondye toujou la. No matter what you're going through, always say God is good all the time. Even though you see your life going down, even though you don't know what to do, just if you call the name of Jesus, He will, God will enter for you. Where you cannot go, where you cannot go through something, when God will expose you like some of the things you don't even know how, but God know how to do it. That's why you don't have to be like, you don't have to be worried about nothing. God is in control everything. That's why he said in this Bible, nothing is impossible for him. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Nenpòt sa ke w ap andire, always say God is good all the time. That's why this morning I would like to say, no matter what you're going through, like, stay strong. God, stay in prayer, and then God will do amazing thing in your life. That's right. Your life is not your own. That's why if you belong to God, God will open the big door for you. Even though you don't know what to do, God will expose you. God will blow your mind. Bondye va blow mind you. Bondye va expose ou de seri de gran bagay, bagay ki parèt impossible. That's why nothing is impossible for him. Ok, I would like to say thank you, mèsi, mèsi bokou pou ti short video sa m te vin di ke rete fidèl, stay strong, stay faithful with God, and God will open the big door for you. That's why nothing, nothing, nothing is impossible for him. Okay, thank you so much. I would like to say please like, share, comment, and subscribe. If you don't subscribe yet, I would like to say please do it for me, and then God will bless you. M ap mande w ke ou va kòmante, ou va share videyo a, e konsa ou va kite yon like, se konsa Bondye va beni w, e konsa Bondye va kontinye beni w avèk tout fanmi. Ebyen, ok, se sister nou, lovely child of God, nou deja konnen sa. M te pote short ti videyo sa pou nou maten an. Aprè midi sa, kèlkeswa lè w ap tande. Ebyen, ok, n ap wè ankò nan lòt videyo ankò. May God bless you. Have a nice and beautiful and amazing day. Ok, bye bye. You break my chains.